Ki mirak ou pase la menn? M panse m pa t ap wè w jodi a menn. E soti m t ap soti menn. E mèt baz m ye. Yo, katye a la papa men. Love anpil men. Lè l ap vwa l koze mwen papa. Men ki bò l rete? An palan de kiyès? M pa ka di l way non men. Mwen menm fanm nan menn l ap moute desann menn, m pa ka di l way non. Li konn toujou la wi. Gad misye menn, moute desann menn. Oh anben pa gen pwoblèm monchè, ou konnen mwen menm m bon pou sa. Depi fanm nan la pa. Non, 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 ou pwofesyonèl wi nan bagay. Piga e mennaj mwen li ye tou non papa. M pa konn. Ah ok, pa gen pwoblèm. M kwè depi l ap pase la ba, oh, mon grenn ap vin la, li menm non. Oh. Fò ale, fò ale. Genlè li menm, genlè li. Se li menm, se li menm monchè menm. Ou konn fanm nan. Fò ale menm. Ah ok. Yo ale, ale, ale papa, ale. Yo shorty. Alò, yon bagay m vin di w la, èske ou prè pou tande m? M ap tande w. Bon, ou konnen w sou katye an la, bagay sa yo, ou vrèman enpresyone jèn yo. Alò, ou wè jenòm sa w ap gade la? Ou wè misye? Wi, m ap tande w. Alò, misye mache di w yon bagay li misye di. Epi misye ap pale w mal nan zòn nan anpil. M ta renmen konn si e vre. Kisa l di de mwen konsa? Misye ap mache nan zòn nan, mache pale w mal, bagay sa yo, di l pou cho, bagay sa yo. Epi, gen anpil bagay, non w ap reflete nan zòn nan anpil. M pa ret kwè sa. Oh, anben, e sou misye menm M pral pou misye. Ok. Sa misye di, èske se sa? E sa menm.